ba w manti bro. Avan e pandan m chita la menn, epi m wè tan maske frè. Epi lapli pral tonbe, kounya mwen talè m ap veye pou m wè lè lapli ap tonbe. Epi kounya lè m fè yon kout je anlè, m wè yon grap lapli k ap sot anlè, m kouri antre anndan. Epi e kwè lapli a pou l près pou rive atè a frè m li moute. Li pa tonbe ankò. Oh! M sezi. Imajinasyon m fè, m di petèt se ka zanj yo anlè a ba yo dlo pou yo bwè. Kounya Bondye santi l fè yon erè, yo pap jwenn dlo pou yo bwè. Kounya li Talè, talè, ou pa vle fin pale. Kòmsi yon lapli ap tonbe. Wi. Ou santi lapli pral rive atè. Pandan l pral rive atè, ou wè l tounen moute ankò. Li pa fin rive atè. Wi. Sa vle di li pa touche tè a menm. Non, prèske rive atè, pral rive. Sezi. Enben, yo, sa pa bagay kòmsi m ta di w ki twò grav non men. Sa pa grav, pa grav. Ase. Ou sonje ti dam m te di w mwen avè l anba? Ti sexy a. Wi. Jacqueline monchè. Jacqueline menm monchè. Bèl timoun, bèl timoun. Ka pase, ka pase. Wi. Kounya la menn, ou konnen avanyè, m leve yon diskisyon avè l. Li kouche m wi. A l kouche m monchè. Mwen poko menm renmen avè l li kouche m. Wi, w ap jwenn sa. M leve yon diskisyon avè l pou 1. Pou 2 l fout mwen balè a li kouche m nan zèb la.